glise, bon m glise m ap tann li la. M pa janm wè misye non men m ap eseye rele misye la men. Eseye rele misye. Wè, yo, Zo. Yeah man, men m bò bagay la la men m ap tann ou papa. Non, m ap tann ou menm pou m ka ba w bagay la menn, wè sa m di w la menn, paske ou konnen menn, bagay sa menn, bagay sa m yon bagay frajil li ye menn, wè sa m di w, bagay wòch la menn, wè sa m di w la, m ap tann ou menn, m poste bò ponp gaz la la, wè sa m di w la, di m ap tann ou tande baz. Dakò e sa? Paske bagay sa menn, jan m wè bagay sa menn, bagay sa ka mete m nan diskisyon a moun papa. Dakò men, paske yon pakèt nèg bezwen prete l, bon nèg y ap rele m tanzantan, y ap di m pou m remèt bagay la, pou yo ka prete l baz. Wè sa m di w? Men kòm nan lari la, pa kote w prale non papa, kòm nan lari la, m ap pase nan kwen an. Enben ok big, pa gen pwoblèm. M ap kreye yon fason pou nou wè, ok. Ok big. Jan misye fòkè mesye, ou kwè l p ap fè m desann anba pou granmesi. M ap pase kanmenm. Oh! Oh! Fòkè! Fòkè for life! Ou kraze menm monchè. A kisa m kraze m la? Sa gen menm? Depi e blofè, blofè toujou ap met may. Sa gen la, sa gen la? Ey, ret la. Wè m pa janm wè w. Ah, m pa ret sou ou menn, bon w ap fè m soufri depi 4 mwa menn. Ah, ata poutèt yon wòch menn, ou wè m ye avè m. Oh, yon bagay k ap fatalite, fò w pa di sa menn. Lè yon bagay bon papa, fò w bay moun lan respè a papa. Tèt chaje menn, tèt chaje. Fò w konnen pa sèl ou k bezwen menn. Menm la, m te rele w la papa, m te rele w la menn, jis menn, ou wè sa m di la menn, jis menn. Ou te ka vin pran n, pase menn, wè sa la papa, wè sa menm vin mete m nan kont papa. Ou serye nan sa w di an? Oh, sa w di la baz. M pa kwè, m pa kwè w. Ou di sa men m pa kwè w non baz. Se wòch sa menm fè m pa gen dòmi nan nwit. Men ban mwen non, l ap bon mwen papa. Wè sa m di w la menm. Ban mwen non, l ap bon mwen. M te pote l pou ou menm. Ou wè sa menm. Ah, anpil respè papa. M pa kwè se, ban m gade mesye. Se wòch la bon anpil. Mesye! Oh, ala bon man sa. Mwen prete, prete menm. Antoulèka papa, ou p ap jwenn ankò demen non menn. M pa t ap ba li non papa, paske menn twòp moun ap rele m menn. Moun ap rele m bagay menn. Monchè, m p ap ba w manti, ou p ap jwenn anyen prete nan menm non. Gase, ou pa gen mo donè menn. A men m gen lòt kolòn menn. M gen lòt bòs atè a menn, ou konprann? Men ou p ap jwenn yon nèg tankou m baz. Non, p ap gen cho menn, p ap gen cho menn. Ou konprann sa m di w la menn. An palan de sa menn, ou pa wè patnè a menn? Yes. Patnè ki t ap chache m nan. Leta oubyen? Patnè sa, leta. Ah, men mwen menm bò bagay la kounye la menm. M bloke misye nan telefòn mwen. M bloke misye. Misye nwi m twòp baz. Pase lè m vin gade m pa ka jwenn bagay la pou m ba li. E tandiske bagay la ou kenbe l nan men w pa vle ban mwen l. Ah, men m ba ou li menn. Ah, men e menm nèg sa yo menn k ap kraze telefòn mwen papa. Ap rele m tanzantan menn bay bagay la papa paske yo bezwen l frè m. Yo bezwen l menn pou y al fè. Antoulèka menn. Ou wè sa m di la baz. Kounye a m ba ou l, ou menm jere nèg yo baz. Monchè m p ap ba w manti, m p ap ka jere tout nèg non, paske bagay sa ou konnen l mete m nan mawon deja. M p ap mawon denyè fwa non frè. Ah men, ah men, m ba ou menn. Fè sa, fè sa M p ap ka mawon dezyèm fwa. Fè sa k nan ide w, paske nèg yo gon bouch, gon bagay bouch a lèlè menn. Bouch a lèlè sa papa se yon pwoblèm wi. Ah men ou konnen depi bagay la bon baz, pa ka pa pale baz. Wè sa m di w la menn. Antoulèka menn. Gade bagay la bon baz men fò gen pwomosyon baz. Monchè, jodi a m resi ba w respè wi. Pase jodi a mwen ou pa t ap ban m manti. Oh, bon m rele w pou m di w m ap pot bagay la pou ou baz. Depi e mwen k rele w baz. Tankou la se ou ki te rele m. Jodi a menm m te ka blo w. Se mwen ki rele w m di w m ap rive sou ou baz, m ap pote bagay la pou ou. Men antoulèka pa gen pwoblèm m ale non. Yeah men, anpil respè papa. Mesye m bliye papa si bagay, ann fè l konsa pito papa. Mesye! Gad travay misye mesye! Oh!